Pitit! M wè gen de ti gason k kanpe lòt bò a la, pitit. Lè m di w, ti gason k mete maron an tèlman nan sans mwen, m tèlman renmen ti nèg la, m pa konn ankò menm. Oh pitit, ti gason k met maron bèl lan tou, i bo ti gason, waw, i byen joli, i byen kanpe, bote l anfòm, mezanmi, humm, tèt chaje, yo bo wi. Ebyen, ann rive, n al tante chans nou, si nou bon, nou bon. N al pran chans. Dakò. Enfo yo bezwen enfo. Kite yo, kite yo. Bonswa. Bonswa. Nou pèdi yon kay nan zòn nan. Kot nou soti nou bezwen moun la? Gen plizyè kay nan zòn nan. Di m ki kay nou bezwen. Non, se pa kay non. So, se jis yon bagay m te bezwen di w, men m pa konn si sa ap deranje. Bay levanjil la, bay levanjil la, Temwen Jewova. So, pandan m chita lòt bò a, m ap gade w, so, ou tèlman atire m e m vrèman renmen w tou. E, so, m pa konn si sa ap deranje w pou ta fè yon ti renmen avè m. Mwen menm tou m tèlman renmen w. Oh, ou renmen m tou? Enben Izi, nou jwenn chans nou wi. Nou jwenn moun pa nou. Tann nou la, tann nou la, tann nou la, n ap vini. Tann nou, tann nou, tann, pa deplase nou. On bagay nan. Tann nou la. Depi la m gentan wè kaka kap fèt. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Nou pral bay yon leson la. Mwen montre m ap konn si se pa timoun yo ye. Si se pa timoun yo ye. Nou dakò. Mwen se pou dakò, m gentan renmen avè w la. Ou wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Sipri! Sipri! E sa fè ri, men se vrèman malere.